anfòm wi ma chérie, sa fè lontan wi. M etone m wè w isi a wi. Oh wi. Hey! Sa k regle menm? Ah nou la, ou konnen aktivite lekòl, tou sa, e sèlman sa n ap regle. Mezanmi depi lè nou t al nan kaskad la avèk etidyan yo nou pa janm rankontre ankò non. Wi ma chérie, moman sa make m. Lè m di w sa, nou te gen yon anbyans antre nou. Nou te gen yon fratènite. Wow! Kòmsi m p ap janm bliye moman sa non. Mwen menm avèk tout lòt timoun yo. Souvni sa yo toujou ret nan panse m wi. Sa n regle menm? Ah, ni mwen tou. Anfèt, m toujou ap panse a sa. Sèl ti pwoblèm ke m genyen, Marjorie pa t dwe fè sa l te fè a. M pa t renmen sa ditou. Paske sa te parèt yon sòt de jalouzi anvè lòt la. Li pa, Maria pa merite sa. Men ma chérie, m kontan rerankontre w wi. Paske sa fè lontan, sa fè yon bay. Sa fè plezi wi m rewè w ankò, kòmsi m santi m ap reviv moman sa yo avè w. Ah m kontan, m kontan. Oh! Ki koze? C'est quoi ça? Se pa tonton Nwèl yo di t pa egziste a? Ebyen e li menm menm. Oh depi m piti yo di m tonton Nwèl pa janm egziste, papa m toujou di m oh bagay sa se nan fim konn wè bagay sa. An pasan, sa w pot pou nou la tonton Nwèl? Jodi a se jou chans nou. M pral chanje lavi nou. M pral met kichòy nan men nou. Ebyen tonton Nwèl, kisa w pote pou nou la? Paske mwen menm m apèn sot soti nan filo la, m poko janm ka rantre nan inivèsite. Ki kado w ap ban nou la? M pa gen pwoblèm avè nou, m pral fè mirak pou nou. Vrèman? Bon, m pral montre nou sa m ka fè. Ou wè kòb sa? Ou wè kòb sa? M ap fè l tounen yon pakèt. Ok. Nou pral gen lajan pou Nwèl la. Oh, gad kote moman delivrans nou rive pitit. Oh, mezanmi nou pral achte rad. Ah, bèl bagay. Oh, bèl tifi. Hahahaha! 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 Èske w wè sa m wè a la pitit? Yo poko di sa sa pou di. M fè 50 dola tounen 300 dola vèt. Nou wè li medam? Wi. Èske w wè sa m wè a? M sezi bagay konsa wi. Eskize nou anfòm, nou pa bezwen anyen, nou pa konsome anyen? Wi, Non, mèsi madam, sa va. Ok. Dakò. Eh, fò tonton Nwèl ban nan lajan sa wi. Oh non, lajan sa yo fò nou genyen yo. Gade kote chans nou vini vini jodi a. Oh, tou ba nou kòb sa tonton Nwèl. Wi, n ap pataje. Tou ba nou kòb sa. Non, m pap ka ba nou, m pap ka ba nou kòb sa. Oh, ebyen pa mirak sa fè pou nou tonton Nwèl. Non, m pap ka ba nou. Nou bezwen kòb. Kòb sa, kòb sa wè m ap ranmase la, e timoun nan lari yo m pral bay manje avè l. Nou nan nesesite tou. Ah, timoun nan lari yo pi mal. Oh. Ebyen w ap fè yon lòt bagay pou nou tonton Nwèl. Sa m ka fè pou nou la, si m gen 500 goud, m ka miltipliye l pou nou, fè yon pakèt. Ou gen chèn nan, m ka miltipliye l pou nou, fè yon pakèt. Tout bon, tonton Nwèl? Wi, wi, wi. Ton Nwèl, m gen 500 goud la. M ta renmen w fè l tounen 50 000 goud pou mwen pou m ka peye fakilte. Pa gen pwoblèm. Talè, ton Nwèl. Kòb la, men, men kòb la. Men ni, ton Nwèl. Fè mirak ban nou jodi a. Mezanmi, m ap resi antre nan fakilte. Janm pa t ka antre nan fakilte, pa dat non m chita sou beton an la. Ou wè sa m ba ou a? Poko ouvè l non, pa manyen l non. Aprè inèdtan, y ap ba ou 50 000 goud. Ou tande? Pa ouvri l kounya non. Aprè inèdtan pou ouvri l. Si w ouvri l kounya, mirak la p ap fèt. M pale w. Oke tonton Nwèl, tout sa w di m yo m ap respekte yo. Ebyen tonton Nwèl, dyaman sa yo la e matant mwen te fè m kado yo. M ap ba ou yo pou fè yo tounen yon pakèt pou mwen. M a vann yo. Men ni tonton Nwèl. Alo Jean Maxon? Wi. Pitit mwen kontre yon tonton Nwèl la, l ap bay lajan. Cheri vini, vini, vini pou kache Jòdàn nan. Vini wi, pa manke sa, pa manke sa. Vini prese paske l p ap rete, pase l ap pase. Ou wè sa m ba ou l? Pa ouvri l kounya non. Si w ouvri l kounya, li p ap bon pou ou. Aprè inèdtan. Aprè sa depi w ouvri l, mirak la ap gate. M konprann ton Nwèl. Pa enkyete w, konte sou sa. Ah mèsi ton Nwèl. Dakò. M p ap ka rete non medam, m prese, m pral bay timoun nan lari yo manje. E jan m di nou an, aprè inèdtan, Si nou ouvè avan inèdtan, bagay yo ap gate wi. Ebyen, m ale, oke, medam. Ovwa, N a wè yon lòt pwochèn fwa. Mèsi bokou, Ton Nwèl. Lapolis ap lanse yon SOS nan tout peyi a. Depi w kwaze ak fo Tonton Nwèl sa, rele nou san pèdi tan. Bonswa medam. Nou se lapolis. Nou resevwa yon apèl de yon Tonton Nwèl y ap chache. N ap chache se nan adrès sa yo di nou ke li ye. Wi, se yon sèten de Tonton Nwèl k ap bay pwoblèm, k ap komèt anpil enfraksyon nan peyi a, k ap mache anbobine moun, di l ka fè mirak, epi vòlè bagay moun, epi lage moun san ke yo pa gen anyen nan men yo, epi nou ap chèche misye pou nou arete misye. Kisa? De ki Tonton Nwèl n ap pale menm? Tonton Nwèl k ap bay pwoblèm nan? Non, se pa pwoblèm l ap bay. Se premye fwa nan listwa kote m wè yon Tonton Nwèl, non sèlman yo t ap pale de l pa egziste, Tonton Nwèl ap fè mirak, Tonton Nwèl sot fè yon pakèt bagay pou nou, akoz de Tonton Nwèl, kounye a m pral ka antre nan fakilte, epi n ap di ke se yon move moun li ye. Mwen menm la m te gen 4 chèn sèlman. Pa wè anyen l fè ki pa bon la. Mwen menm la m te gen 4 chèn sèlman an dyaman, men m ba li yo la, kounye a la e anpil li pral fè yo pou mwen la. Nou pa konn sa n ap chèche a. Matmwazèl, ban m di w ti pawòl. Tonton Nwèl sa li komèt anpil enfraksyon, n ap chache l. Kòman? Degaje w pou ba nou li. Dayè yo di nou, yo rele nou, yo di nou se la li ye, Se adrès sa, se adrès sa. Fòk nou soti ansanm avè l. Se la yo rele. Nan ki sa l se distribiye l pral distribiye kado pou timoun yo talè konsa. Se sa li di w matmwazèl, oke. Men se pa sa li ye. Ebyen, kòm nou di Ton Nwèl se mirak l ap fè, ebyen, fè m wè yonn nan mirak ke Ton Nwèl fè pou nou yo la, paske mwen m ta renmen wè prèv la mwen menm. Ke Ton Nwèl ke n ap pale k ap fè mirak la, fè m wè. Mwen menm m di w 4 goumèt sèlman m te genyen, ou pral verifye la. Hoho! Sa m wè la? Poko! Sa m wè la? Nan kisa m pran la? Genlè nan dòmi m ye, se pa la m te al met goumèt mwen yo? Non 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 non, m pa konprann. Poko, lè a poko rive? Osinon m mal wè? Di m byen, non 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 m pa kwè. Mwen menm jan m renmen ti goumèt sa yo, humm. Bon, ta sanble e pa w la t konsa. Pa m nan t konsa. Si mwen pa ta se kwè, mwen menm m pa kwè Ton Nwèl ta fè m sa. Mwen te kwè nan sa l ta fè a mwen menm. Èske inèdtan poko rive? Ah! Wi, inèdtan rive. Ebyen, gad pa la non, mezanmi. Mwen menm sur ke m ap jwenn 50 mil goud pou m al peye fakilte sa, paske fò m antre nan fakilte ane sa. Ah, nan kisa m pran la? M pa ka konprann. Bon, ban m gade m wè, paske, bon, m pa kwè. Ban m gade m wè mwen menm, paske m kwè nan sa Ton Nwèl t ap fè a. Ah ah! Ki bagay sa? Ki koze sa? Reyaji. Mezanmi! Enben, Ton Nwèl sa s on manipilatè l ye. Mezanmi, gad nan kisa m tonbe. Gade de koze, mezanmi, nan kisa m tonbe la? Demwazèl, nou te di w sa. S on Tonton Nwèl. Men non, li te moutre m kote l fè 50 dola tounen 300 dola. Ou te wè la de jou sa l te fè a? Mezanmi, gade ko, wi, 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 nou te wè l, nou fenk wè, nou fenk sot wè l la, mezanmi. Enben, oke. Wè sa m t ap di nou an? Tonton Nwèl sa, enfòmasyon ki pi enpòtan pou nou kounye a la, se di nou ki kote l fè. E sa nou t ap di w la wi, e Tonton Nwèl sa n ap chache. Ou viktim wi. Gad kote m viktim. Wi, m santi sa. Al pote plent. Ale nan komisarya ki pi pre w la, di men kisa w viktim, men kisa w viktim, epi y ap ba w yon papye. Se ki bò m al pote plent mwen la? Komisarya ki pi pre w la, matmwazèl. Ou pote plent pou Tonton Nwèl k ap fè dezòd sa yo. Paske nou menm se plent nou resevwa ki fè nou vin la. Ou al pote plent pa w tou pou w ka rekipere sa w pèdi. E medam, mwen menm m ap reponn nan non kòmandan Bèsen, m ap ban nou garanti se dènye fwa Tonton Nwèl fè dezòd sa ke l fè a, l p ap janm fè sa ankò. Mwen m ban nou garanti se dènye ane n ap mete misye anba kòd e n ap mare l pou bon, l p ap janm fè sa l fè a ankò. Oke? Woy manman, men Tonton Nwèl. Jodi a Tonton Nwèl ap resi ban m yon kado. Ou vle kado? Enben, m ap ba ou kado, m ap ba ou rad ki sou mwen an pou abiye menm jan avè m, m ba ou kado a ane. Mèsi anpil Tonton Nwèl. Oke, mèsi pitit gason. Joyeux Noël pitit gason mwen, m ale. Tonton Nwèl, ou pa bay sak la tou? Non, m p ap ka ba ou l. Fè isit la, mwen menm m ap tcheke bò la, oke? Yeah, yeah. Yeah, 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 Chèf la, m pa konn anyen non, men m pa konn Ok, se yon senp enfòmasyon m ap pran la. Ki enfòmasyon, chèf la? Yeah, ou nan kwen an la? M ta, m ba m sot achte non, kalme, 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 kalme. Chèf la, m pa konn anyen non, m ba m sot achte. Yeah, ok, ok, 5 sou 5 resevwa, m ap pale avèk ou. Yeah. Ou gen, ou nan kwen la, nan kwen ou ye? Nan, m sot achte, m sot ap pase yè. Yeah, ok, ok. Se yon kesyon de Tonton Nwèl m bezwen la, men èske ou pa ka ban m yon telefòn? M pase la ansanm avèk Tonton Nwèl, chèf la, m pa konn anyen non. Yo pase fè isit? Wi, yo pase fè la, chèf la, m pa konn anyen menm. Se yon ti manje m sot achte, chèf la. A ben ok, pa gen pwoblèm. Polis, ou sou arestasyon. Yeah, isi ranfò, isi ranfò, ranfò, silvouplè, yeah. Talè, talè, madam, kesyon sa ou gen pou reponn yo nan komisarya, ok? Yeah, ok. Sa e fo Tonton Nwèl l ap chache a wi. Yeah, yeah, yeah. Non, mesye, sa se pitit gason m, li pa fè anyen. Madam, jere afè w m ap jere afè m. Non, mesye, non, non. Madam, kite m fè travay mwen, madam. Kisa l fè, mesye? Kisa l fè? Madam, komisarya dwat. Pitit mwen pa fè anyen, mesye. Komisarya dwat, madam. Non, non.